le salut et la paix de Dieu. Le salut, se la fason ke Bondye sove nou, se la fason ke Bondye al chèche nou, se la fason ke Bondye voye moun kote nou. Men anndan sali a, li gon apèl ladan l. Nou sot li yon pasaj, ou ka wè toulè de imaj sa yo. Sol de Tas lye avèk lespri pou bat, pou kraze brize, recevoir la permission des principaux sacrificateurs pour persécuter les partisans de la nouvelle doctrine. Epi le syèl genyen yon sèk, yon sikwi pou antre Sòl ladan l. E lè l fin antre Sòl ladan l, epi l gon apèl pou li. Li gon bagay pou l ba l fè. Men byeneme, parlant du salut ce soir, nou kapab remake dans le salut, il y a la diversité dans le salut. Poukisa n di dans le salut gen divèsite? Se paske Bondye pa pran nou tout menm kote. E m ta vle w konprann aswè a, gen yon sali ki pi lou kon lòt. Sali pa w la pa sanble ak sali pa m. Gen yon sali, mèt la rache yon pyebwa ak tout rasin li. Petèt ou menm ou ka pa imajine l'importance de ton salut. Il y a le salut, il y a ton salut. Ki jan w fè chita la a? Sa fè le plus souvent, ou konn chita nan yon pwent ban legliz, menm le ciel konn adrès ou. Ou mèt te gen anyen k pase w legliz la, ou pa oblije mete ti pwent ban sa an koz pou w pa ta vin ankò. Paske ti pwent ban sa w wè w chita ladann nan, se tout jounen le ciel ap flache w. E se la l mete w. Men malerezman, il y a nombreux parmi nous ki pa konprann enpòtans de son salut. M sot fè yon lekti la a talè a nan Danyèl 2. W ap wè bagay sa klè wi. Danyèl konnen l gen kolòn li. Malgre l nan yon gran peyi, li monte entandan sou 120 satrap. Li leve au plus haut niveau. Men Danyèl konn se Chadrak ki kolòn li. Chak Danyèl gen yon Chadrak wi papa. Lè kòmandan an kondwi Danyèl devan lewa Nebikadnetza, paske y ap kraze saj yo, Danyèl al mande wa yon delè. Imedyatman Danyèl fin pran delè a, sa Chadrak la l pataje l wi. E m ta renmen w konprann yon bagay la a. Se pa sikonstans non k fè Danyèl chache kay Chadrak. Si se te yon sikonstans ki te fè l al chache kay Chadrak, li ta ka pèdi adrès la. Men malgre yo nan yon peyi, yo te toujou ansanm. E lè tèks la pral fini, nan elevasyon ke wa a fè Danyèl, Danyèl mande wa a pou l ba Chadrak yon dyòb pou li. Epi yo lage otorite pwovensyal la nan men Chadrak, Mechak, Abèdnego. M ta renmen w konprann aswè a pou w pa pase sali w la nan betiz, pa pase l nan jwèt. Ou se yonn ki koute Bondye chè. Gen moun ki mouri pou tèt ou. Gen moun ki te kanpe nan wout ou kòm yon baryè, epi Bondye rele l. A kèlke nivo w ta ye legliz la, pouvi ke y ap chante la, pou w pa santi yon kouran k rale w. Pou jwenn mwen, ou kanpe bò machin yo, oubyen kanpe nan antre sa a pa la zanmi. Ou pa santi anyen k nwi w. Pou rale w vin anndan an, ou nan yon blakawout sovaj. E si m ta vle defini blakawout la nan langaj elektrisite, ou konnen nan langaj elektrisite gen 3 gran etap. Gen blakawout la, gen debranche kouran w, gen leve kontè w. Gen moun ou wè legliz la, yo debranche kouran l lontan. Ou mèt wè l ap parèt kòm gwo kretyen, vini, gran prela. Li nan blakawout sovaj. E m te di nou sa, li reyèl, se yon verite fondamantal li ye. Gen yon Fransè ki t ap detèmine kòman kretyen ye ak Bondye. Li te wè kretyen yo se kòm des épingles e li te wè lemonn yo kòm des allumettes. Pa gen plezantri. Bagay yo parèt osi senp men yo pwofon. Alò pou y ap chante la legliz la, ou pa santi yon kouran k rale w di zanmi an, monchè m ap antre wi paske chan an chan nwi m. Pandan m fèk vin la a, mwen menm m vini m soti, m soti èpòt epi m rive lakay la epi a yon 15 20 minit m te gen pou m te fè yon ti repoze. Epi yo prepare yon manje pou mwen. M di m tande legliz la ap rele m. M kite manje a sou tab la, m pran, m goute yon ti bagay ladan l, men m pa ka chita ap manje konsa, legliz la ap chante. E lè w wè fransè ap pale w de epeng alimèt la, e se menm fenomèn sa a lè yo antre n dans les profondeurs de la terre, et quand Jésus va paraître dans les airs comme le divin aimant pou rale n anba tè a moun ta jwenn li wi. Men alimèt yo p ap ka rale paske yo se izolan. Yon kretyen ap dòmi legliz pandan y ap preche a. Mwen menm m t ap kite l dòmi papa. Mwen menm, m te prefè disiplin, m te prefè disiplin. Lè m wè yon kretyen ap dòmi pandan y ap chante, m kite l dòmi paske l fatige. Ou konnen m ta pote yon dra pou li menm pou l lage kò l. Men si sa k ap fèt la la pa touche l, li pa nwi l, ou wè se somèy li chwazi. Li gen yon fatig fòs ou leve, m ta tou yon ti kabèt, fè l kouche kouche. Ou pa fòse. fòse moun swiv Bondye non, papa. Yo swiv Bondye yon bagay natirèl. Gen moun ki gen gou Bondye anndan l. Gade, gen moun ki tèlman gen gou Bondye anndan l, melanje de respè Bondye, ou p ap janm wè selilè fòn li sonnen nan asanble. Men depi l ap antre a, li konnen gen yon respè pou Bondye, epi li off li depi deyò a. Ni patwon travay, ni big boss, ni sipèvizè pa gen dwa rele l, paske l okipe ak Bondye. Li lè pou n fè pwofesyon de sèvi Bondye a nan dimansyon Bondye, se pa nan dimansyon ou vle a non. Paske nou gen yon pwoblèm la, depi moun nan gen de twa jou levanjil, li vin konprann li se mèt Bondye, li se marenn Bondye, li se manman Bondye, e se li ki pi konn Bondye pase dènye moun. E nenpòt erè l fè pa erè paske l se manman Bondye. Se pa vre! Des années de persévérance pa ka ba nou Bondye a paske Dieu reste et demeure un mystère. Gen moun ki pi kwè l konn Bondye pase yon lòt. E se pa vre! Bondye ba chak moun yon kout flach de prezans li. E yo ta reyini des serviteurs de Dieu k ap fè des recherches, Bondye ap flache yo chak yon aspè de sa prezans. Epi ke chak predikatè sa vin di yon mo sou flach Bondye te flache l la. Epi chak ap montre w Bondye yon jan. E nou pap ka konprann Bondye vre paske Dieu reste et demeure un mystère. E ou ka remake non sèlman Dieu reste et demeure un mystère, Bondye a gen dimansyon nan men chak moun. Gen moun ou mèt wè l legliz la dèzane la, se yon dimansyon bebe ki nan men l, se yon ti bebe l ye wi. Li pa janm chanje klas non. Paske gen yon langay yon moun prezante devan w, ou wè se yon bebe k ap pale a. E ou ta di se yon gwo pwotestan. Ou depi tan sa, se sa levanjil. Epi nan yon sitiyasyon konsa l rezone. A pa toujou timoun li ye. Kilè w ap chanje klas? Kilè w ap valorize dimansyon sali w la? Lè m di valorize dimansyon sali w la, ou te merite pou pèsevere an pwopòsyon de ki kote Bondye pran w. Gen moun pou Bondye vin mete l anndan legliz la la, se pa ti kras dega non Bondye fè. Sa fè nou pale de sali, si n ta sou yon tablo, nou t ap montre le salut kòm yon ansanm, kòm yon sèk, men anndan sali a, li kolore des éléments du salut. Lè m di éléments du salut, gen moun Bondye pran nan akouchman. Akouchman sa te tèlman terib, akouchman sa te la, swa bebe a pou l te pase oubyen manman. Epi Bondye nan mizèrikòd li, li sove et l'enfant et la mère de l'enfant. E lè w ap sonje kòman Bondye sove w, lè w ap sonje ki kote Bondye desann al pran w, li merite pou w ta fè yon levanjil modèn. Se pa levanjil ou ap gade sou moun repete apre zanmi non. Yon levanjil modèn. Yon levanjil, kòman m ta di sa, an fonksyon de ki kote Bondye sot avè w. Gen bagay ki pa sot nan bouch ou pou ou kadnase bouch ou. Paske yon tip de moun ou ye pou Bondye, ou pa kikonk. Ou se youn ki koute Bondye. Ou wè gen de manman ki konn fè yon sèl pitit. Pou lajan pitit sa koute, pito l te fè 12. Gen moun konn kanpe l di menm se de pitit l ap fè. Mistè sa, pitit sa, sot nan zantraw sa, nan rapò te gen ak mari w sa, kouche ansanm sou kabann sa, yon enjeksyon de likid sa ki fèt la, ki anndan mistè Bondye sa. Ou pa ka pran swen menm yon timoun non. Se yon bagay Bondye ba w gade pou li wi. Se yon misyon Bondye ba ou. Gen moun ki konprann fè pitit la se fè pitit. Non, se yon misyon Bondye ba ou pou akonpli pou li. Men byeneme nan le Seyè, nou pale le salut et l'appel de Dieu. Se kòmsi m santi Bondye l ap mache rasanble moun, epi l mete yo yon kote, epi l ap rele yonn pa yonn pou l di l, Men ki kote m voye w, men ki kote m voye w, men ki sa m ba w fè. Gen moun ki konprann lè pastè a rele l ba l fè yon ti travay legliz la, li wè travay la nan nivo li menm a pastè a. Men l pa wè l nan nivo Bondye prete bouch pastè a. Kèkfwa Bondye, ou pap wè Bondye nan dimansyon Dye li, men l redui l a leta imen. Pou l ba w yon dyòb. E lè Bondye ba w dyòb la, an depi de tout endiferans ke w jwenn, w a sonje se Bondye ki te ba w dyòb la. Ou menm anvan anyen w fatige, anvan anyen w anvi kite sa, anvan anyen w anvi vire do w, a sipoze ke w ta yon kapitèn, ou toujou gen tandans desann bato a e lage pasaje yo a la deriv. E gen yon sekrè m vle pataje avèk nou aswè a, lè w wè Bondye te fè w apèl, Anndan apèl la epi viw tou trase. Respekte apèl la epi viw tou fo. Gade, viw tou fòmile an respè. Gade, derespekte apèl la epi viw tou derespekte tou. E moun ki resevwa apèl de Dye, Bondye pa pral kitel al drive, al pandye, ap pede lonje men, jamè! M baw garanti, al fè sa Bondye te baw fè a pou wè si w pa domine lavi a avèk tout revè lavi a genyen. Reponn prezan! Fè sa Bondye te ba w fè a nan tout entegralite l pou wè si Bondye pa montre w longè l. Ou antre dans le salut, le cercle du salut. Anndan sèk sa a, m poze w kesyon aswè a, ki tip sali ke w genyen? salut. Genyen depi nan vant, je Bondye wè l. Ou pa wè ou se kòm yon moun k ap fight. Ou pa ka dirije w vè sali pa w la. Ou se yon moun gade, ou pa gen referans, ou se yon benevòl. Nenpòt timoun ka fè w kriye. Nenpòt moun ki pa menm konn anyen nan anyen, li ka panike w. Rele w nan telefòn, ba w kout telefòn anonim, voye pwen, nwi w nan travay. Gade, lè w konn enpòtans sali sa a, lè m di sali le sèk, anndan sèk sa a, epi w ka idantifye nan tout eleman k anndan sèk la, ki eleman ki pou ou, ki pwòp a ou menm. Lè w fin idantifye eleman ki pwòp a ou menm nan, ou se yon moun chita. Eleman sa mèt mechan, malveyan, ou pa pè. Paske ou konnen ou menm, ou gen yon tèt a tèt a Bondye. Pa mande Bondye ou te gen yon talan oubyen ou te gen yon don Bondye te ba w fè l, epi y ap make w avè l. Bondye pral vin plase w wi pitit. Paske Bondye li menm, gade, lè w wè l te ba w fè yon bagay, epi lèzòm pa vle idantifye, se nòmal wi pou lòm pa vle idantifye sa k nan ou a, se pa li yo te rele. Men lè l vle met mechanste l pou l bare w, se pa ou l wè, se yon kouzen l, se yon fanmi l li wè. Olye de, li wè nan ou talan an, men l pa prevwa w. Ou pa ta imajine kòman ke la haute instance céleste ap vin plase w. Ou pa bezwen fight, ou pa bezwen reklame dwa, ou pa bezwen prezante endiferans. Nouri anndan w la bòn volonte. Epi kite yo fè bagay la an moun pa an fanmi. Y asyeje chè an nèg pa. Depi dig nan tan se menm yo menm nan. Yo pa fè plas pou pèsonn. Lesyèl pral gaye bann nan. Paske lesyèl li menm, il voulait élargir l'espace. Se pa depi dig dantan, se mwen kot relèv la, kot lekòl la, kot fòmasyon an, kot ekip k ap vini an, kot moun nou prepare yo. Li pa ka dig dantan se nou de ti grenn nan k sou tè pa pou nou chè a ye. Se pou nou fè plas. Élargis l'espace de ta tente. La promesse est pour vous, pour vos enfants, pour ceux qui sont au loin, en aussi grand nombre. Nou ka santi gon blokis. Tout kote ou pase, nan tout legliz ou pase, prèske de ti grenn nan k la depi dig dantan. Sa son blokis li ye dans le travail de Dieu. Kot relèv la? Kot jenerasyon fiti la? Kot moun k ap prepare pou vin pran mikwo a nan men m pandan mwen m pral chita a? Fò m met nan tèt mwen m pral chita. Paske si m te konvèti a 17 ans d'âge e kounye a m blanchi, m an wout pou laba. Men èske pandan m an wout pou laba, m tou ala mikwo a tou? Il fallait laisser le micro à sa place pou fè plas à celui qui vient après moi. Mesye lojik sa, verite sa nou pa ka nye l. Il vient quelqu'un après nous. Il a fallu préparer la place pour celui qui vient après nous. E Bondye, lè l deplwaye banyè sali l la, li konnen gen dèzòm k ap vini. M sonje Eli t ap plenyen lè l gade alèyini, l pa wè pèsonn, epi l kriye nan pye Bondye, li, Seyè, yo tiye tout pwofèt yo, mwen sèl ki rete. Letènèl di, non, Eli pa t twonpe yo. Gen 7000 òm nèf. Ou pa kwè gen nèg nèf ki pral vin pale nan mikwo a? Nèg nèf ki pa souye, nèf. E ki vin pral pale avèk pèsyazyon. Mwen m kwè sa avèk tout fòs mwen, gen yon jenerasyon ki pral vin aprè m. Sa fè mwen menm m prepare yo. Nan seminè m pale avè yo, nan kwazad m pale avè yo, nan rankont tètatèt m pale avè yo, m fè yo konnen, pinga yo janm siplante moun, men mache sou tras yo. Pa vòlè anyen nan men moun. Pou w pa ka idantifye sa k nan men w nan. Pou w pa ka bay eksplikasyon sa k nan men w nan. Pou w pa ka di sa k nan men w nan kote w jwenn li. Se sa m bay a jenerasyon pa m nan k ap vini an. M di yo, nèg onèt la p ap janm al kanpe sou ansyèn rin. Nèg onèt la p ap janm ap mache nan yon raje pou l wè yon sòl pou l al met blòk sou li pa li te fouye fondasyon an. Si l bezwen fè yon kay, se pou l al nan yon tèren vyèj, epi pou l bay kout pikwa l fouye fondasyon, fè sòl epi mete blòk si l vle, fè kay si l vle, men se li te kòmanse. Se sa m di jenerasyon pa m nan. M preskri jenerasyon pa m nan la soumisyon. La soumisyon se pa yon lachte l ye, okontrè se yon grandè dam lè yon moun soumi. Gen moun ki konprann lè yon moun soumi se yon feblès. Ou konn rive nan yon legliz, ou wè de zòm ap travay, lòt la soumi pou travay la ka ale. Li met tout dwa l de kote. Men jodi a, si nou fè reklamasyon, n ap depatcha lèv Bondye a. Pou n aksepte soumisyon an, pou n pa deranje imaj sali a. Paske imaj sali sa n gen devan nou la, kote ke Bondye al pran w lekòl, kote nan fanmi w pa t gen yonn ki te la pou sanble anyen, nou tout menmman parèyman. M t ale nan yon fanmi ki te gen yon lamò, tout moun ap kriye, pa gen yo yonn ka di ki dat antèman. Sa mare vant li, dlo nan nan mizèrikòd li, li fè sa nan ou. Ou menm sa, anyen k gen nan fanmi an, yo blije di w sa. Yo menm ba w kenbe kòb. Gad bagay Bondye fè. Se toujou dimansyon sali a wi. Sali ke Bondye antre w anndan n nan, li repare w. Nan men chaken de nou kapab idantifye lenpòtans di sali. Le salut pa sèlman le syèl non. Le salut konsevwa la reparasyon total de lèt imen. Gon fason Bondye repare w, li vin fè non w sanble yon bagay. Gen de moman yo mèt di non w 20 fwa li pa sanble anyen. Li non pa l. Men dans le salut Dieu a gravé ton nom. Lè yo di grave a, li pi fò ke ekriti. Li pi fò ke ekri, paske sa li anfonse. E sa ou ta dwe konprann. E se an mezi ke ou idantifye sali a, ou pral dekouvri apèl la tou wi. Se anndan solidite sali a wi, pou jwenn tras apèl la. Ou wè la parole de Dieu dit, Moïse leve en Égypte dans la plus grande civilisation. Men anndan yon sali, e anndan sali a, li jwenn tras apèl li a, ke nou kapab dekouvri nan Épître aux Hébreux, chapitre 11, verset 24, li di, C'est par la foi que Moïse devenu grand, mais refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Se yon onè, wi, être fils de la fille de Pharaon. Men li pa onè pou nèg ki gen yon apèl. Paske apèl ke Bondye fè w la, li pi gran ke kòb w ap touche. Apèl Bondye fè w la, li pi gran ke ki kote w ap travay. Apèl Bondye fè w la, li pi gran ke nan ki inivèsite w lekòl. Paske apèl la, li gen otorite sou ou, li ka met men sou ou nenpòt kote w ye. E si nou kapab idantifye l'importance de votre appel oubyen de ton appel, ou ka wè Bondye yon lòt jan e ou ka fè levanjil la avèk plis de vivasite. Paske apèl Bondye fè w la, li pi wo ke pèsekisyon ou gen tout jounen w ap pede pale de pèsekisyon. Pran apèl la o serye pou wè ke pèsekisyon an te sou le plan fetich, li te sou le plan malefik, li te sou le plan familyal, li te sou le plan ansestral, pou wè si apèl la pa monte sou tout. Paske apèl la se rapò dirèk ou ak Bondye. E gon jan Bondye kale je sou ou, Bondye ap rale w vini, epi l ba mechan yon je retrè, mechan oblije antre nan kokiy li. Mechan antre nan kokiy a tout balèn ki nan men l. Mechan antre nan kokiy li devan tout mèch lanp lwil maskriti, l ajenou devan l nan, epi syèl la kale je sou li. Paske ou menm ou fin regle afè w ak Bondye, m ba w garanti, fin regle afè w ak Bondye pou wè si Bondye konn nan griyen dan a mechan. E lè m di mechan a kèlke nivo wi, gen mechan w konn gen se mari k dòmi dèyè do l ak mechan menm. Ou konnen mechan se malveyan l non, kèlfwa mechan li anndan menm nan menm sikui avè w, dòmi leve, manje nan menm veso, epi se yon mechan degize. Ou pa konn sa non, men ou pa konn si mechan ta pre w konsa. Li moute tant li tou pre w. Men pou w pa pè l, fò w ranje kondisyon ak Bondye. Pou w pa pè reyaksyon mechan, fò w tounen nan koral la ankò. Paske Bondye, kontribisyon Bondye bezwen nan men w pou konsolide oubyen pou solidifye apèl ou a, se nan koral la pou w tounen. Se pa nan mache nan priyè, mache nan priyè, monte desann, nan jèn toupatou, se tout kote ki gon priyè se ou. Sa w gen, w ap fè yon pelerinaj, ou te tchwe moun. Ou mache nan priyè twòp. Se tras apèl la pou w chache. Ou pa wè yon deklarasyon ki fèt nan Jenèz 16, lè Sara ap maltrete Aga. Pandan Sara ap maltrete Aga, Aga kouri l kite kay la pou Sara. Aga pran lari, Aga al lage kò l bò yon dezè. Epi Labib di, l'ange de Letènèl di Aga, sa w ap fè la a, pitit? Kote w soti w rive la a? Epi Aga reponn, li di, M ap kouri devan kolè metrès mwen k ap maltrete m. Lanj lan di Aga, tounen vin lakay la, vin imilye w. Li ta di l mache pi lwen. Sa l di l? Sa l di l? A, li danjre wi lè Bondye di l tounen an. Li fè w konprann Bondye di l tounen pou l mennen l ba metrès la, pou metrès la chante antèman l non. Li di l tounen pou dosye a ka nan men Bondye totalman.